Gouvènman Ariel Henry a depanse anviwon 190 milyon goud pou selebre kanaval ane 2024 yo. Sepandan, sou Channmas, 3 jou gra yo dewoule anba gwo kout zam. Pou pi piti, yon moun pèdi lavi l. Opozisyon politik la fè konnen mouvman mobilizasyon pou retire Premye Minis Ariel Henry sou pouvwa a p ap kanpe nan wout, malgre kalmi mouvman an pandan peryòd kanaval yo semèn sa a. Plis detay aprè poz la. Jean Pierre reporting from Media Pow Now. Mediaport, bonsoir, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa telespektatè Mediaport yo. Non pa m se Guerline Fenlon e m an dirèk Washington DC. Zanmi entènot, byenvni sou Mediaport. Mwen se Arthur Jean Pierre ki kontan antre lakay ou pou enfòme w sou kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a ann Ayiti. Vil Pòtoprens leve kalm mèkredi 14 fevriye a aprè 3 jou kanaval yo ki dewoule san gwo ensidan atravè peyi a. Nan Pòtoprens ak rès peyi a, 3 jou gra yo dewoule anba gwo dispozitif sekirite lapolis ak lame Dayiti. Toutfwa, nouvèl yo fè kwè yon machann manje ta pèdi lavi l anba bal sou Channmas madi 13 fevriye a pandan twazyèm jou gra a. Lòt kote, tankou nan vil Jakmèl ak Okap elatriye, kanaval yo dewoule san gwo ensidan. Nouvèl politik, militan opozisyon politik Myrtil Marcelin alyas Arab, lapolis te arete sou lòd komisè gouvènman vil Okay la toujou nan prizon. Avoka ak militan politik nan opozisyon an denonse arestasyon Myrtil Marcelin alyas Arab, yo kalifye de yon pèsekisyon politik. Ansyen premye minis Claude Joseph ki t ap reyaji sou arestasyon Arab la fè konnen Doktè Ariel Henry pa gen okenn lejitimite pou l kontinye dirije peyi a. Lòt nouvèl, anpil kesyon kontinye ap poze sou lanmò omwen 7 manm BSAP ki tonbe anba bal nan Petyonvil pandan manifestasyon kont Premye Minis Ariel Henry jou ki te 7 fevriye 2024 la. Ansyen senatè Grandans lan, Guy Philippe ki t ap reyaji sou ensidan sa, mande popilasyon an pou rete vijilan epi mobilize pi rèd jiskaske yo fòse Premye Minis Ariel Henry kite pouvwa a. N ap raple, akote 7 manm BSAP yo ki mouri anba bal nan Petyonvil, nouvèl yo rapòte tou plizyè lòt viktim anba bal pandan manifestasyon kont gouvènman Ariel Henry a, jou ki te 7 fevriye 2024 la. Omwen 10 moun pou pi piti pèdi lavi yo. Militan pati politik Pitit Desalin, ansyen senatè Moïse Jean Charles ap dirije, mete ak patizan pati politik ede Doktè Claude Joseph yo ak patizan ansyen senatè Grandans lan Guy Philippe anonse gwo mouvman mobilizasyon atravè peyi Dayiti nan jou k ap vini la yo pou fòse Premye Minis Ariel Henry kite pouvwa a. Doktè Ariel Henry ki gen anviwon 30 mwa sou pouvwa a ann Ayiti pa rive fè eleksyon ak amelyore sekirite ak lavi chè a nan peyi a jan l te pwomèt sa. Gang ame kontinye teworize popilasyon an e fòse abitan nan plizyè katye kouri kite kay yo. Daprè yon rapò Nasyonzini, mwa janvye a se mwa ki te pi malouk pou pèp ayisyen an, kote anviwon 1000 moun pèdi lavi yo anba bal gang ame yo. Zanmi entènot, se la nou mete yon bout nan nouvèl la. Mwen se Arthur Jean Pierre k ap di w si w renmen pwogram sa, abòne a chanèl YouTube nou an, like nou sou Facebook, Twitter, Instagram ak TikTok, konsa ou p ap janm rate youn nan bilten nouvèl nou yo ke nou twò kontan al chèche toupatou pote pou ou. Ovwa.